nou sot di sa toutalè a. La première chose, c'est que centre d'opération d'urgence la se yon espas dabò kominotè, se pa pou Leta, se pou kominote a. Dayè m sot di kominote a sa. Espas sa ouvè pou li, espas sa ouvè pou li vin fè de aktivite ladan l e pou l pwoteje l. Nou ka mete tout barbele, mi, eksetera. San yon entegrasyon kominote a nan jesyon an, li p ap ka swiv. De tout fason, se yon enfrastrikti ki abite a pakèt kòb depanse la. Nou envite kominote a entegre lojik la pou ke nou pwoteje espas la. Se vre, nou genyen de akonpayman, de akonpayman nou vle bay kominote a. Kòm mwen sot di l, nou lanse Smart Koud, yon koud entèlijan, yon koud ki gen yon espas pou kominote a. Espas steril, jesyon evènman yo, ok, se pou jesyon evènman. Men n ap gen yon espas sou pe avan debi sezon siklonik 2026 la. Avan jwen, yon espas ki pral ouvè pou ke gen de konsiltasyon k fèt, pou ke gen de entènèt lib nan kominote a, liv disponib, òdinatè disponib, televizyon disponib pou moun yo konsilte. Sitou pral gen yon mondyal, sitou pou timoun yo pral pwoteje enfrastrikti sa, paske nou pral bay posiblite pou yo gade Ayiti jwe si toutfwa yo ta vle gade. Donk, se yon espas ouvè, yon centre d'opération d'urgence, certes pour la gestion des urgences, men kominotè osi. Sa se sa ki pral pèmèt nou pwoteje l. Sa vle di sekirizasyon espas la depann de kouman kominote a wè l, kouman kominote a enplike ladan l. Donk se nan dinamik sa nou vle antre, se sa m lanse l, premye Smart Koud Ayiti a, n ap fè l la. Alò, ou panse ke se pa rapò a leson ke nou aprann de sa ki pase yo ki fè nou lanse Smart Koud? Toutafè, toutafè. M panse e pwojè yo de pli zan plis fò yo fèt ak kominote a, pa kominote a e o benefis de kominote a. Sa ka rive moun yo wè n ap debake la, bèl machin, eksetera, men bon, a la fen de la jounen, nou pral jere ijans ansanm avè yo, men kouman yo konsevwa espas la? Èske se yon espas, jan tout moun ap fè l konprann nan, se yon pil kòb k ap vin depanse la? Non. Se yon espas nou fè pou kominote a, avèk kominote a. Dayè, pifò bòs mason k travay nan konstriksyon sa la, se bòs kominote a. Li di sa, li di nèg yo entegre. Anplis, komite kominal la, se nan komin Jeremi, men nou pral genyen sa yo rele ekip dentèvansyon kominotè ki pral pran fòmasyon, de jèn gason, jèn fanm, ki pral entegre espas de refleksyon sou GRD nan depatman Grandans. Se vre ke nou konnen ke ap gen yon espas, fè l tounen yon espas kominotè, men sou le plan sekiritè, kouman sa ap ye bò isi a? Mwen deja pale avèk direktè depatmantal lapolis la. M soufle sa nan zòrèy minis lan. Gen plizyè enfrastrikti kritik ki bò isi a, notamman direksyon jeneral, direksyon depatmantal agrikilti, direksyon depatmantal TPTC, Kou Siperyè dè Kont, direksyon depatmantal pwoteksyon sivil, sant doperasyon dijans, inivèsite a. Li ta nesesè pou ke genyen, menm si kominote a ap pwoteje yo, men pou genyen sa m ta rele yon prezans fòs de lòd. Fèk sot di l sa, direksyon depatmantal lapolis la, pou genyen omwen yon antèn lapolis bò isi avèk yon dizèn de polisye. Li dakò. Alò, m pral fè demann ofisyèl la bò kote premye minis lan, ki li menm t ap dakò osi, paske li opte pou sekirite, pou ta genyen omwen prezans polisyè nan rejyon Chato a, ki rete yon rejyon ki konsantre ak moun, avèk biwo piblik, epi yon pakèt enfrastrikti ki enpòtan. Alò, gen anpil moun ki toujou kritike bò isi a, se paske yo wè, e sot di sa talè nan diskou la, anpil fwa se lè peryòd katastwòf sèlman ke yo wè gen aktivite ki ap fèt la. Èske gen lòt mezi ki pran pou ke koud la li fonksyone pandan tout ane a? Men le koud, ou konn sa k pase, se te biwo direksyon depatmantal la. Bon, lè l vin vandalize an 2024, depi 2024, e nou te oblije mete, jwenn yon espas nan delegasyon an. Mentnan, apati de ouvèti sa a, gen semèn pwochèn nan ameublement final la, kote ap gen tout biwo yo, epi koud la ap fonksyone kòm sa dwa, kòm yon biwo piblik. Mentnan, jan m di a, anplis de sa, dimansyon, jan m di w la, pou moun yo entegre espas sa a, ede n jere l la, m panse li enpòtan. E li on ne peut plus enpòtan dans la mesure où moun yo pa ka deyò sa k ap fèt yo. Se pou yo, fò yo pwoteje l e n ap akonpaye yo tou. Nou konnen nan kèlke mwa pral gen sezon siklonik e se dènye tan nou avèk kesyon chanjman klimatik la, de tanzantan Grandans nou pran yon ti inondasyon, nou pran yon ti tè k ap souke. Kisa plan an ye pou ane sa a? Mwen ap tou di n sa, Direksyon Jeneral Pwoteksyon Sivil konstamman nan dinamik planifye, prepare. Si w wè nou la a, se yon prèv. Pwojè k sot pase la a, PGRAC la, se yon lòt prèv. Aktyèlman, nou gentan reflechi sou plan de réponse aux urgences multiples ki ka dekoule de tout aleya pou ane sa a. Dayè, nou just revize plan de contingence nasyonal la deja. Mentnan, n ap gade kòman, dayè, m tou di sa, CNMP deja, CNMP se Konsèy Komisyon Nasyonal de Mache Piblik la, li gentan valide plan pasasyon de mache nou deja. Nou vle antisipe ane sa a.